Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Jordan, byenvini sou Koze Lajan Podcast, yon podcast kote nou pale de tout sa ki gen pou wè avèk lajan, ekonomi, finans pèsonèl, tout sa ki ta kapab nan yon fason oubyen nan yon lòt afekte pòch nou. Nou swete w byenvini sou chanèl lan, si se premye fwa w ap pase ou tonbe sou yon videyo nou yo, nou envite w abòne epi ban nou yon like. Nan videyo jodi an, nou pral tounen sou koze Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Dayè si w poko wè l, nou envite w al gade yon videyo ke nou genyen sou sijè sa menm, ke nou te fè, sa kapab genyen 2 oubyen 3 semèn. E si ou poko wè videyo sa, an rezime, nou te pale de kòman desizyon ke prezidan dominiken an, Luis Abinader, te pran pou te fèmen fwontyè a, kòman desizyon sa li te afekte mache binasyonal lan, avèk yon fokis sou bò dominiken yo, puiske se yo menm ki jwe wòl kòm gwo aktè ekonomik nan mache binasyonal lan, puiske se yo menm ki vann de 90 oubyen 95 pousan pwodui ki ekoule nan mache sa ke nou rele mache binasyonal lan. Sa Ayiti vann Repiblik Dominikèn nan mache sa pa rapò avèk sa Repiblik Dominikèn vann Ayiti, se yon bagay ki vrèman pa reprezantatif. Bon, mwen envite w al gade videyo an pou w kapab wè an detay avèk chif alapui tout detay sou koze mache binasyonal lan. Nan videyo jodi an, fwa sa a, nou pral gade kòman sa ye sou lòt bò fwontyè a. Nou te gade deja kòman sa li afekte pwodiktè dominiken yo, kòman sa li afekte komèsan dominiken yo. Kounye a la, ann al gade kòman sa li afekte pa bò lakay nou, kòman sa li ap afekte nou, piske fwontyè lan li toujou kontinye fèmen. Kounye a, pa sou bò dominiken an, men sou bò ayisyen yo. Yon bagay ke, an pasan, mwen dakò ansanm avèk li. Piske Dominiken te granmoun, yo te deside fèmen fwontyè yo san yo pa t mande pèsonn pèmisyon. Lè yo ouvri, nou menm tou, kòm granmoun lakay nou, nou gen dwa deside fèmen pòt pa nou an nan yon fason pou montre ke fwontyè an se de pòt li genyen, fwontyè lan se de ente ki fè si w ap vann, si m pa vin achte, ou pa kapab fonksyone. Se yon desizyon ke mwen ankouraje. Menm jan avèk tout desizyon, se yon desizyon ki genyen konsekans li ki vini avèk li. An nou gade ansanm kèk efè, kèk konsekans ke desizyon sa ke nou pran pou nou fèmen fwontyè a, li kapab pote ansanm avèk li. Menm jan prezidan Abinader, lè l te pran desizyon pou fèmen fwontyè a bò kote pa yo, te genyen presyon ki t ap fèt sou li, swa pa bò pati komèsan ki viv de mache binasyonal nan liy fwontalye ant 2 peyi yo, oubyen tou pa ansanm de pwodiktè ki pwodui pwodui ki ap vann nan mache sa yo. Bò kote pa nou, se petèt le kontrè m panse ki pral fèt. Presyon ki pral vini kounye a yo, se presyon ki pral sòti sou ansanm de komèsan ki viv de mache fwontalye yo, ki viv de al achte an Repiblik Dominikèn pou al vann an Ayiti. Dayè, selon yon atik ke mwen t ap li sou Le Nouvelliste semèn sa a, deja genyen de pwen ilegal ke Ayisyen yo kòmanse ap itilize pou fè kontrebann pou al achte pwodui Repiblik Dominikèn pou kapab al vann. Piske an nou klè, genyen yon rate de pwodui dominiken sou mache a. Gen yon rate de pwodui sa yo ke moun sa yo te konn al achte an Repiblik Dominikèn pou vann Ayiti, genyen yon bezwen reyèl de pwodui sa yo sou mache a, piske sa pral genyen prèske 2 mwa fwontyè an li fèmen, ke pèsonn pa ka rantre, pèsonn pa kapab al achte. Donk, an nou gade byen rapid kèk pwen ke mwen konsidere ki kapab fè nou nan yon ti tan pa twò lontan, nou oblije reouvri fwontyè an pou nou kapab reprann mache binasyonal lan ansanm avèk Dominiken yo, jan Dominiken yo deja dispoze pou yo fè sa, piske yo deja louvri mache pa yo a, se nou menm ki poko deside al achte. Premye aspè m panse ki kapab fè nou pa reziste twò lontan fas a presyon ke n ta vle mete sou Repiblik Dominikèn, swa pou bon trètman, swa pou amelyore kalite pwodui ke l ap vann nou yo, se absans Leta nan batay la. Se absans Leta nan desizyon k ap pran nan dosye sa a. Byenke, selon sa mwen te tande kòm enfòmasyon, desizyon ki ta pran pou pa louvri fwontyè nan bò pa nou an, li ta soti nan pi wo nivo Leta a. Fòk. Fòk nou pa bliye tou ke se menm Leta sa a ki, lè kòmansman batay, lè kòmansman mouvman pou te reprann travay kanal la, ki te deklare bay gouvènman dominiken ke yo pa t konn anyen nan travay ki ap fèt la, ki te deklare a gouvènman dominiken ke travay k ap fèt la, se te yon travay gwoup peyizan oubyen gwoup patikilye k ap fè l, pandan ke pi devan, yo pral vin antre nan batay la, swa pou chache popilarite, oubyen swa pou yo kapab jwenn favè popilasyon an. M panse ke absans Leta nan batay lan, li fè mouvman k ap fèt lan manke pwa. Dayè, si nou genyen yon ansanm de reklamasyon k ap fèt, reklamasyon sa yo, egzijans sa yo, se de egzijans ki dwe diskite ant reprezantan de peyi yo. E se yon pwoblèm ki ta dwe diskite de manyè diplomatik ant reprezantan de Leta peyi. Si Leta peyi nou li kanpe lwen de koze a, de tout fason, nou ap oblije, swa lè nou pa kapab kenbe ankò, nou bay vag, swa lè nou pa kapab kenbe ankò, nou tounen sou desizyon nou pou nou oblije louvri pòt la pou ti malere ki te konn chache lavi yo nan achte revann pwodui sa yo pou yo kapab tounen nan aktivite nòmal yo. Lòt aspè ki selon mwen ki kapab rann nou fè bak nan batay k ap mennen an, se kondisyon lavi chè ki genyen ann Ayiti. Li pa yon sekrè pou pèsòn ke Ayiti genyen deja depi kèk lane, depi li konnen l nan yon regresyon kwonik o nivo ekonomi, avèk yon to enflasyon ki depase lè 30 pousan, avèk yon goud ki chak jou ap pran pataswèl nan men dola a. Sa yo se yon prèv klè ke desizyon pou fèmen fwontyè an, li p ap fè lòt bagay ke ogmante sitiyasyon kritik sa a ki genyen sou mache ayisyen an. Kisa ki ap fèt nan nivo Leta a pou kapab ranplase pwodui sa yo ke nou deside pa achte nan men dominiken yo? Kisa ki ap fèt nan nivo Leta a pou popilasyon an ki te konn konsome pwodui sa yo, lè l bezwen pwodui sa yo pou l kapab jwenn yo disponib sou mache a? Kisa ki ap fèt tou pou moun ki genyen pwodui sa yo pa deside fè mache nwa avèk yo lè yo kòmanse nan rate? Se la tou m ap pale de prezans Leta a, ki li pa yon sekrè pou pèsòn, yon Leta ki fayi nan tout nivo. Kòman popilasyon an li pral fè fas avèk sitiyasyon sa a ki pa twò lwen rive, ki yon sitiyasyon ki deja ase kritik pou yo? Kòman n ap fè? Kisa Leta ap fè? Èske Leta deja ap chache opsyon lòt mache pou kapab ranplase pwodui dominiken nou te konn achte yo? Oubyen tou, èske yo deja ap fè reyinyon, èske yo deja ap pran de desizyon pou kapab ranfòse endistri ki genyen ann Ayiti yo? Ayiti genyen de endistri ki ap pwodui farin, ki ap pwodui espageti, ki ap pwodui anpil nan bagay ke nou konn achte nan men dominiken yo. Se moman, m panse, pou nou ta pran sa kòm egzanp, se moman pou nou ta pran sa kòm leson, epi pou nou deside yon fwa pou tout ranfòse pwodiksyon nasyonal lan vre jan ke nou ta dwe fè sa. Pou nou ranfòse endistri ki ap pwodui nan peyi an, ba yo mwayen, ankadre yo pou yo kapab pwodui 10 fwa, 20 fwa, 15 fwa sa yo te konn pwodui pou kapab bay popilasyon an pwodui e pou kapab tou kase pri pwodui ki tèt nèg sou mache an. Lòt aspè ki, selon mwen, se youn nan aspè ki pi grav nan sa k ap pase an, se dekapitalizasyon tout ti komèsan ki te konn fè biznis, ki te konn fè komès ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. E nan ka sa a, mwen pa sèlman ap pale de ti komèsan ki te konn dirèkteman vann sou liy fwontalye, swa Mibalè, swa Ansapit oubyen menm Wanament, bandi te deja fè nou abandone pwen Jimanni an deja. Kisa ki pral pase avèk ansanm de ti komèsan sa yo ki te viv de al achte an Repiblik Dominikèn, ki genyen biznis Ayiti ki te konn rantre Santo Domingo, ki te konn ale Santiago pou al achte epi pou al revann ann Ayiti. Moun sa yo ki genyen prèske 2 mwa depi yo pa kapab reyachte pou kapab vann nan ti biznis yo, kisa yo devni? Oubyen kisa yo pral devni lè yo fin boule tout ti lajan komès sa ki te nan men yo an? Piske depi yo fin vann, yo pa ka tounen achte ankò, e fòk yo manje, fòk yo bwè, fòk yo pran swen fanmi yo, se nan ti lajan komès lan y ap fonksyone. Se nan ti lajan komès lan yo oblije manje, se nan ti lajan komès lan yo oblije bwè. Kòman nou pral fè pou rekapitalize moun sa yo? Kòman nou pral fè si demen, si Dye ve, si aprè demen oubyen si aprè yon mwa nou ta deside reouvri fwontyè an, kòman moun sa yo pral fè tounen al achte? Ak ki mwayen yo pral fè tounen al achte? Pandan ke nou konnen ke Ayiti, Labank pa bay predi. Yo pral pran ponya sou ponya yo te gen deja avan sa. Avèk ki lajan yo pral remete sou pye ti biznis sa ki te genyen depann de li 4, 5, 6, 7, 8 fanmi. Se tout bagay sa yo nou petèt pa egzamine, se yon ansanm de aspè ke nou petèt pa mete sou tab lan pou nou egzamine yo, pou nou analize yo avan nou pran de desizyon ki kapab afekte yon ekip lòt konpatriyòt. M pa di pou nou ouvè fwontyè. M pa di non plis pou Dominiken fè sa li vle ansanm avèk. Men, jis vle ke nou konprann ke desizyon ke nou ap pran yo, yo genyen de konsekans sou lavi frè nou ak sè nou, sou lavi konpatriyòt. E yon bagay ki klè pou nou konprann, fwontyè an ki fèmen an, li genyen yon efè ki 100% ekonomik sou Repiblik Dominikèn, piske se komèsan l yo ki pa kapab vann Ayiti k ap pèdi lajan. Se pwodiktè ki genyen pwodui ki yo te fè pou vann Ayiti ki pa kapab pase, se pwodui ki ap gate, se anpil biznis yo genyen tou ki ap fè fayit. Men, bò kote pa nou kòman sa ye? Selon mwen menm, mwen panse ke bò kote pa nou, efè yo, yo 100% sosyal ke ekonomik. Piske nou genyen yon peyi ki, depi kèk ane, ap fè de sitiyasyon difisil, ki genyen plis pase mitan nan popilasyon li ki ap viv sou nan sèy povrete, ki ap viv ak mwens ke yon dola pa jou, desizyon chak bagay ki kapab nan yon fason oubyen yon lòt afekte ekonomi peyi an, li dirèkteman afekte nou sou le plan sosyal. Lè yon fanmi ki te konn al achte an Repiblik Dominikèn pou revann, ou pa konnen konbyen lòt fanmi ke fanmi sa te genyen sou kont li. Ou pa konnen konbyen bouch ki te konn manje de ti komès sa. Lè nou deside fèmen, lè nou deside pran desizyon pou koupe fache avèk Repiblik Dominikèn, pou pa fè biznis avèk Repiblik Dominikèn, mwen vle ke nou konnen klè, yon desizyon konsa, li genyen de konsekans, li genyen de enpak ki konplètman sosyal, ki konplètman dirèk sou fanmi ki ap tonbe nan win, se sou fanmi ki, lè yo fin dekapitalize, si nou ta deside reouvri fwontyè an demen si Dye ve, ki p ap genyen lajan pou al reprann aktivite ekonomik yo ki genyen anpil fanmi depann de li. Yon gwo mèsi paske w te rive jiske la nan videyo an. Nou envite w abòne e pa ezite di nou sa w panse. Èske w dakò pou fwontyè a rete fèmen jiskaske nou fè Dominiken pran men oubyen èske w dakò tou ke nou tou senpleman pa fè biznis avèk Repiblik Dominikèn ankò? Di nou sa w panse nan kòmantè yo epi n ap wè nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa, Koze Lajan Podcast.